Pandan mwen m ap pale ansanm avè nou la, m gen machandiz anndan bòl la. Si yo te pran tout machandiz yo te mèt pouri. Kannal tèt dwat. Dominiken pa respekte Ayisyen twòp. Yo trete nou tankou se chyen. Lè yo gen kawòt, pwomdetè, chou, sa ki bon yo, yo voye yo ale nan Ozetazini. Yo voye fatra yo ban nou, yo voye tèt a chen yo ban nou. Ki n ap kite tèt a chen yo nan men Dominiken yo pou yo manje yo. Nou pa bezwen afè a Dominiken. Bon nou pa bezwen yon kannal la, nou bezwen 15 kannal. Dominiken pa respekte nou twòp. Yo rele nou Haitien el diablo, yo rele nou perro. Gade nou pa chyen, nou ap demoutre Dominiken. Nou gen men, nou gen pye, nou ka travay. E n ap demoutre nou ka travay. Dominiken kisa yo ka fè? Lè nou rive, lè w rive nan yon payisèl, w ap wè 50 ayisyen. Nou pa nan kesyon dwàn, se nou k ap fè yo viv, se nou k ap pase mizè pou yo, se nou k anrichi bounda yo, nou pa nan koze dwàn. E pou nou viv tou, pou nou jwenn, pou nou pase mizè ak timoun tou. Sa vle di ou panse kanal la dwe kontinye? Kontinye, pa gen kanpe. Pa gen kanpe menm pou nou. 10 an, 15 an, pa gen kanpe. Sa ayisyen nou, sa fwontyè fèmen. N ap viv. N ap viv. O non de Jezi n ap viv. Nou pa nan koze dwàn. Nan ki koze. Bon, kannal la k ap fèt la, mesye, se pi gwo bagay. Bon, demen, mwen se nèg Latibonit. Mwen se nèg Latibonit. Men, pou le moman, imigrasyon pran m, depòte m. Kanmenm, pou m antre Latibonit, m ap antre kanmenm. Menm lè m pa nèg Nòdwès, men se pi gwo bagay mwen Nòdwès te ka fè pou yo kenbe fèm pou kannal la. Bon, mwen menm, se ta pou mwen menm jodi a. Dominiken mèt ap fè sa yo ta vle, mèt ap fèmen tout fwontyè yo pou nou pa antre, sa p ap ba nou pwoblèm, n ap manje, n ap alèz. Ayiti yo depòte m ak tout madanm mwen, tout pitit mwen, se pi bèl felisitasyon pou mwen. Paske m pa viktim nan sa y ap fè yo, men kanmenm, m depòte kanmenm madanm mwen, pitit mwen pa nou. Depi kilè yo depòte w la? Bon, yo depòte m depi mèkredi. Kanmenm mwen te gen yon dam yo te depòte nou ansanm, li di l ap fè nou fè la desann lakay li Wanament. Bon, lè nou fè la desann lakay li Tilorye, bon. Kanmenm. Wi, se kòman trètman an ye? Non, mwen, fanmi m te gen yo, se madanm mwen, pitit mwen. Yo avè m, non, yo depòte nou ansanm, yo avè m la. Ou poko janm ale sou kanal la? La Ou poko janm ale sou kanal la? Bon, m poko janm gen pale sou kanal la, m ap toujou di pèp la kenbe fèm, e mesye BSAP yo, m deja konnen, yon gwo kout chapo pou yo. Kòm m pa gen pou m remèsye yo, men kanmenm, m swete yo bon kouraj ak kanal la k ap fèt la, paske se sèl sa m te ka di, paske mwen menm m soti Latibonit, m travay, gen travay. Men si Nòdwès la te ka gen travay, li t ap bon. Bon, mwen menm pandan se tan m la, m dwe kèk madanm mwen pitit mwen. Si te gentan gen travay ouvè Nòdwès la, m t ap travay kanmenm, m te fè pwòp pasaj mwen pou m te ale. Ou te Sendomeng, ou te Sendomeng, ki travay ou t ap fè konsa? Bon, lè m te Sendomeng, kanmenm tout travay m jwenn, m oblije fè l paske mwen te avèk madanm pitit mwen, se lavi m te oblije akeche, m te oblije fè l. Men difèt ke m te al Sendomeng, se paske sitiyasyon te zòn lakay mwen Latibonit, sitiyasyon te di. Nou fè rekòt, nou pa ka al vann li, bandi pa ba nou pasaj pou nou pase. Se sa k koz mwen te antre Sendomeng. Men se pa travay mwen pa t travay lakay mwen non. Mwen te travay anpil. Ou tounen nan peyi w la, ou prè pou al travay kounye a? Bon, depi m tounen nan peyi m, se travay. Sa sèlman m ap mande, m rele fanmi m, fanmi m ap reponn apwòch mwen, m ap oblije balanse tann yo. Men kay dam m te desann nan, m remèsye l anpil paske l te ban m kote pou m dòmi. Menm lè aktivite m t al avè, li ban m bon djòl gou, yo pase. Tout pase, kon yo fin pase a, lè sa a, l chwazi di m si nou pa ba l lakay nou. Èske w dakò avèk desizyon Ayisyen pran pou kontinite kanal la k ap fèt? Bon, daprè mwen menm, se pi gwo desizyon Ayisyen ta pran. Pi gwo desizyon. Gen plizyè Ayisyen. Mwen pa kapab. M avèk madanm pitit, m pa ka al bay kout men, paske m ap fè tout fason pou yo te ka ale. Se te mwen pou kò m, m t ap al nan kanal la, m t ap bay kout men pou m te kenbe fèm. Men kòm m avèk madanm pitit, timoun yo piti, m pa ka kite yo pou kò yo, m ap fè mwayen pou mwen si m ka voye yo ale. Gen plizyè Ayisyen ki di yon sèl kanal pa ase, sa w di de sa? Bon, kanmenm, ti pa ti pa, n ap vanse. Paske nou pa gen menm, si nou jwenn premye a, kanmenm nou ka fè posiblite pou nou jwenn yon dezyèm. Prèt. Bon, ti mesye, si nou byen kontwole lari a blanch. Lari a blanch, lari a blanch. E nou menm, nou atè a, kòman nou viv atè a la? Ah, jan nou toujou viv ak pousyè, mizè. Bon, bon m di w. Mwen sa m ap mande nan peyi sa, mwen anpil nan nou, nou pa konprann. M ka konprann peyi a pa gen prezidan, men si nou chak Ayisyen met nan tèt an nou, n ap wè se nou k prezidan. Chak moun menm e prezantan e prezidan tèt nou. Paske timoun yo se nou k ba yo, granmoun yo ankò se nou menm. Sa n ap di, di nou menm ki jounalis fò nou wè jan peyi a ye. E ki pozisyon w sou sa k ap pase ant kanal la avèk. A kanal la se pi bèl bagay m wè n ap fè. Evolisyon. Men fèmti fwontyè la pa li. Non, mwen menm se pou mwen Dominiken mèt fè 8 ane menm ankò fèmen fwontyè a yo dayè. Nou abitye fèmen tèt nou, Pou 3 mwa, 4 mwa, nou viv, nou manje. Ou se moun ki ap vann nan mache a? Alèz, mwen se gwo pèleren nan mache a. Alò, jan w pale la, kòmsi Abinader lòk tèt li? A, tèt li lòk! Bon ti pèp m nan fyè de nou. Kanal pi rèd. Sa m ta di nou pèp ayisyen. Alèz. Bon, nan sans sa la, pou maten an la, mwen menm, depi m leve la maten an la, bon, m ap vire nan lari a, men m pa wè anyen ki pi serye non. Paske bwas yo pa klè menm pou nou, sitou konnen se anndan fwontyè a, bagay yo konn plizoumwen lè gen mache. Men tout fwa ou wè pa gen mache la, bagay yo pa alèz pou nou menm. Sa vle di, e gon seri de bagay lè ou wè y ap fèt konsa, se pa paske y avantaj pou nou menm taksi. Paske lè ou wè. Selon ou menm, li akseptab pou fwontyè a fèmen? Bon, fèmen an mwen pou mwen, m kapab di m pa renmen l, paske li pa avantaj pou nou menm k ap travay nan lari. Men ki pozisyon w sou kriz ki gen la? Lèse l. Ki pozisyon w sou afè kanal la? Non, kanal la, m tèlman satisfè travay sa k kòmanse fèt la, m pa ka fin di jan m kontan menm paske sa k fè sa, sa s on premye ti Amòs. Wi, yon premye ti kòmansman ki fèt la. Men selon plizyè sitwayen, fwontyè a ta va fèmen, se pou koz kanal la. Donk, ou menm ou di ou kontan travay kanal la. Èske sa pa pa yon lòt. Non, m kapab fè nou konprann sa byen klè. Kanal la, li, tanke pou kanal la ta va kanpe, se pito li kontinye pi plis toujou. Paske sa k fè sa, se koz ke pa gen dlo nan peyi an nou ki koz, ki fè ke bagay la vin pi grav pou nou. Ou menm ou se chofè taksi, se avèk lè fwontyè a ouvri ou konn viv. Kòman ou pral fè pou viv la, fwontyè a fèmen? Bon, men an mwen menm m panse ke fwontyè a pa ta bezwen fèmen pou sa. Paske, byen petèt, nèg yo ap pran pretèks di se pou kanal la ki fè fwontyè a fèmen, men mwen menm pou tèt pa m, mwen wè se pa pou kanal la vre. Paske Dominiken pa t ap janm ka fè yon bagay konsa. Sa k fè Dominiken pa t ka fè yon bagay konsa? E toutan nou menm Ayisyen, n ap travay, n ap ba yo sèvis. Sa vle di si moman kounye a rive pou nou kapab pran ti dlo pou nou ka fè travay nan peyi an nou, fòk nou fè. M pa panse ke. Antanke chofè taksi moto, ou di se pa rapò a lè fwontyè a ouvri ke bagay yo konn pi klè. E si yo, selon Dominiken, si nou pa kanpe kanal la, yo p ap janm ouvri fwontyè a, èske ou panse ke w ap kapab viv si fwontyè a ta fè 3, 4 mwa fèmen? Bon, kanmenm n ap viv kanmenm. W ap devine yon estrateji. N ap viv kanmenm, wi. Fòk ke nou viv kanmenm. Bondye p ap kite nou mouri. Deklarasyon plizyè Ayisyen ta fè kwè, menm lè Dominiken yo ta va ouvri fwontyè a, men yo menm, y ap fèmen fwontyè pa yo a. Kisa w di nan sa? Dominiken ki di sa konsa? Ayisyen, yo di, yon fason pou yo bay Sendomeng replik, yo menm y ap fèmen pa yo paske fòk yo estime Sendomeng dwe mande yo padon e pou sa ke li fè nou an. Ou twouve sa nòmal? Bon, si yo vle mande nou padon, sa li li li, an mwen menm wè l bon pou yo ta mande padon menm, paske sa k fè li bon pou yo ta mande padon, e nou menm n ap soufri lontan. Ou pa konprann? Si ke nou fè yon desizyon, yo pa ka di pou yo ta va kont desizyon nou fè a. Dabò nou pa rantre anndan pozisyon pa yo pou n al pran dlo a, dlo a se pozisyon pa nou menm nou pran. Dlo a se pou nou li. Ou pa konprann? Sa vle di, se nòmal, se Dominiken ki dwe mande padon menm. Ok, mèsi. Mèsi. Ok, dakò. Jan sa ye, nou menm n ap viv kanmenm. Malgre si nou te konn fè 15 goud, kounye a la se 9 goud, se 10 goud nou fè. Men èvè jan nou fè ti kòb nan lari a kanmenm. E menm si nou pa ta va fè kòb menm, depi nou. Menm si nou pa ta va fè kòb menm, men depi nou jwenn kòb pou nou ka mete gaz, nou jwenn kòb pou nou ka bay lakay nou manje, n ap rete soufri la. Paske kanal la k ap fèt la, se pa yon bagay pou jodi a, se yon bagay pou tout tan. E pa sèl pou Wanament, se pou tout peyi a. Paske nou menm nou te plase kòm peyi ki te konn ekspòte anpil bagay, kakawo, e yon pakèt fwi. Men nan moman an la, kafe, men nan moman an la, nou pa ekspòte anyen. Sa k fè sa? Paske nou pa gen dlo irigasyon. Se sa Jovenel te di a, dlo a, se li menm ki pou anrichi peyi a. Solèy la, dlo a, se li menm pou ki anrichi peyi a. Ou pa panike ansanm avèk fwontyè a ki fèmen an? Non, nou pa panike. Nou tèlman pa panike, nou p ap kanpe e n ap kontinye batay la jiskobou. Gen plizyè Ayisyen ki ta vle, ki ta fè kwè ke menm lè Dominiken yo ta. ta ouvè fwontyè pa yo a, yo menm, y ap fèmen pa yo. Wi, se sa, se sa li ye. Se sa nou vle menm. E n ap voye yon mesaj pou tout moun ki lwen Wanament yo, ki te konn vini nan fwontyè a la. N ap di yo pa vini, pa mete pye. Pa mete pye paske si bagay la vire, li ka pi mal pou yo. Malgre se Ayisyen parèy nou yo ye, pa kite zòrèy nou pi long pase tèt nou, pa mete pye Wanament, pa vini nan fwontyè a menm. Èske w panse yon sèl kanal la pase? Non, yon sèl pa pase. Nou bezwen 15 kannal, nou pral pran nan Jan de Nant, nou pral pran nan tout rivyè yo nèt. Pase yon jou fò nou travay. Men mwen menm afè fwontyè bloke a, mwen se pou mwen pa bon. À la maison, c'est même. Y ap fè kanal la vrèman, men m ta swete ke yo ta met tèt ansanm pou yo fè kanal la san diskisyon e m kwè Ayisyen, se Ayisyen nou ye, se yon pèp nwa ki te pran lendepandans an nou e se premye pèp nwa ki te pran lendepandans an nou. M pa kwè ke Dominiken yo ap pral konprann pou yo fè, pou yo rizibye nou nan yon sans ke lè nou kontinye kanal la pou nou ta va rive pi devan, pou nou ta va kanpe. Paske nou menm Ayisyen nou pa gen opòtinite, nou pa gen opòtinite kontinye vre. Petèt ke Ayisyen yo k ap fè kanal la se vre. Epi lè yo rive pi devan, yo kanpe kanal la. Mwen, e pa sa. An nou mete tèt ansanm pou nou kapab pote boure sou kanal la ata kanal la fini. Paske Dominiken yo pa respekte nou e yo toujou ap minimize nou nan yon fason ke nou menm se yon Ayisyen, yo pi, yo trete nou pi mal pase chyen lakay yo. Nou menm se Ayisyen, nou menm se yon pèp. E se yon pèp ki te pran lendepandans a yo. M swete ke fwontyè ki fèmen an, m tèlman kontan e m swete Ayisyen yo ta dwe pran yon reskonsablite pou yo pran kanal la oserye e otorite, ou di mwens moun ki gen mwayen yo, pou yo pote boure nan kanal la, sa k gen siman, sa k gen fè, e ki ka bay kouraj yo. E m swete ke pou yo ta ankadre Bsap yo tou, ki ap bay yon vrèman sekirite, e se pa Bsap yo, jounen jodi a kanal la te ka kanpe akoz de presyon Gwadloup ap bay. Nou pa pran presyon. Nou pa pran presyon e nou pap janm pran presyon, e kanal la tèt dwat. Li dwe fini e nou bezwen menm 5 a 6 kanal ankò, e lè gen kanal ki ouvè, n ap toujou gen plis manje. Nou ka travay. Nou se yon pèp e ki reziye nou nan tout fason. E nou leve di, nou ka travay. Dominiken yo pa ka travay pase nou menm. Tout sa ou wè ki fèt Sendomeng, se nou menm Ayisyen ki fè yo. Wè, bannann, nou ka fè sa lakay nou paske se nou ki travay lakay Dominiken yo. E menm tout sa ou wè Dominiken yo ap fè diri, nou ka fè yo paske nou gen teren, nou pa bezwen angrè pou nou fè yo. Men nou bezwen dlo, nou bezwen kouraj a otorite yo tou pou nou kapab pote boure sou Ayiti. E kèlke ane pli ta ke n ap gen manje lakay nou. E se sa ke m t ap di.